Sa fè kèk tan ou renmen ak yon bèl ti nana. Men, chak fwa ou mande fanm sa pou l vin lakay ou oswa pou ou menm avè l ta wè nan yon lye entim, li toujou refize. Epi, ou swaf ti fanm sa. Ou remake tout sa w fè, tout sa w di, anyen pa janm mache paske ti fanm nan refize vin lakay ou. Sa vin rive yon moman, ou pa wè kisa pou w ta fè ankò pou w ta rive fè ti fanm sa vin lakay ou pou w ka pran sa w ap chache a. Ebyen mon ami, jan w konnen l lan deja, depi se sou sediksyon wot tansyon ou ye, kèlkeswa pwoblèm ki gen rapò ak sediksyon, ou mèt konnen li rezoud deja. Se sa k fè nan ti bout videyo sa, mwen pote pou ou kijan pou w fè yon ti fanm vin lakay ou san redi pou w plimen l byen rapid. Premyeman, menm si w ap chache yon fason pou w plimen l, ou pa dwe fè l santi sa. Ki vle di, lè w ap pale ak fanm nan, sijè w ap debat avè l yo pa dwe gen rapò ak sèks sèlman. Sinon, w ap fè fanm nan panse se pou plimen sèlman ou te renmen avè l. E lè konsa, fanm nan pral kòmanse pa ret sou ou. Se sa k fè m ap di w, si w te konn fè sa, pa fè l ankò. Sinon, san rann kont w ap wè w repouse fanm nan sou ou. E olye de pale sou kesyon sèks sèlman ak fanm sa chak jou, yon bon lè, pandan w ap pale avè l, jis di l yon ti pawòl konsa. Jodi a, pandan m te pran lari, je m al tonbe sou yon bèl grenn mont. E kòm mwen konn madanm mwen renmen mont anpil, mwen achte l pou ou bbe. Paske, mwen konn sa ap met lajwa nan kè w. E si gen youn nan bagay kè m pran plis plezi ladan l, ou mèt konnen se lè w an jwa. Anfèt, jis di m kilè w ap pran mont lan. Ou wè la frè m, ou jis fè bagay yo yon lòt jan. Sa ki pral fè fanm sa pa fè yon fason pou l wè w la, l ap trè difisil. Paske ou pa met nan tèt li se pou plimen l ap vini. Koz li konnen ke l ap wè avè w jis pou yon kado. E se la pou w tou pran chans ou wi frè m. Sinon, se nan rèv w ap plimen fanm sa. Ey Alpha, m ap envite w fè sa kounya. Abòne avèk chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn nan bonm sediksyon wot tansyon ap lage yo. Dezyèmman, prepare yon lye entim pou lè fanm nan vini, pou ou menm avè l kapab a de sèlman. Zanmi, ou dwe sonje, kado w ap fè l la, se pou l ka vin lakay ou pou w ka pran sa w ap chache a ki se plimen fanm sa. Alò mon frè, si w fè l vini yon kote ke gen moun ap antre soti, kijan ou pral degaje yon emosyon sansasyonèl pou anvi plimen fanm sa moute l? Se sa k fè m di w ou sipoze prepare yon lye entim. Anplis ou dwe konnen lè se ou sèlman ak fanm nan ki yon kote, mantalman fanm nan ap santi l alèz pou l fè sa l vle paske p ap gen moun k ap la pou l deranje li menm avè w. Alò mon ami, sa se te fason pou mennen yon fanm lakay ou trè senp oswa yon kote a de pou w ka plimen l san redi. Epi konnen tou mesye, se nou ki konn kisa mennaj nou renmen. Sa vle di, se nou menm ki pral mansyone sa l renmen an nan mesaj n ap voye ba li a pou l ka vin lakay nou. Paske gen fanm, se zanno yo renmen, gen fanm, se yon chèn. Konsa tou gen de fanm, si yo pa gen yon bous nan men yo, oswa yon bèl ti valiz kenbe nan men yo, yo santi yo enkòrèk pou yo pran lari. Sa vle di, modèl fanm sa yo, se valiz oswa yon bous yo renmen. Pandansetan, gen fanm, se zanno oubyen chèn. Se sa k fè mwen di w, se ou k pou chache konn kisa mennaj ou renmen, pou w kapab mansyone nan mesaj ou a, pou w ka rann li vin lakay ou pi fasil. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.